Yon fwa ke Bondye gen plan pou ou, pap! Ènmi an drese yon barikad, pap! Gwosè plan, gwosè barikad la. Gwosè plan Bondye gen pou ou a, gwosè pwojè Bondye gen pou ou a, gwosè baryè ke ènmi an drese. Donk, pour le ciel, c'est réglé. Mais pour la terre, il y a tout un processus. Gen tout yon sistèm jidisyè ke ou bezwen rantre ladan, ou bezwen konprann, ou bezwen pou kapab kolabore pou la tribinal la defann ou, men pou l defann ou, fòk ou menm ou la, e fòk ou kapab e sipòte, kanpe la, fòk ou kolabore. Men ou pap chita konsa pou di konsa ou chita lakay ou, apre sa tout bagay ap regle pou ou. E le pli souvan jan nou konprann Bondye a, ebyen li pa konsa ditou. E w ap wè l ap pale ak Jozye, li di Jozye, mwen pap kite w, m ap akonpanye w. Sa Bondye te fè avèk Moyiz, il accompagnait Moïse. Bondye pa t Moyiz, li pa t pran plas Moyiz. Dieu ne va pas prendre ma place. Bondye pap Izaak, men Dieu va accompagner Isaac pou reyalize sa k bezwen reyalize a. Erè nou konn komèt, se ke nou konn panse kwè di ke, enben, piske m nan levanjil, enben, m rantre m chita nan levanjil, enben, tout est réglé, enben, se fini, m chita la. Wa rete nan dezè a, wa kanni, wa mouri la. Ou pap janm wè destine w la, ou pap janm wè sa Bondye gen pou ou a. Wa rete devan Jouden an la, wa peri la, wa fini la, ou pap janm wè. Tandike, èske Bondye pa t fè l? Wi, Bondye te fè l. Men ou, ou pa t fè sa ou gen pou fè a. M ap mande Bondye ke Bondye kapab louvri je pastè an Ayiti yo, pou yo kapab rantre dans la connaissance de la parole de Dieu e pou kapab anseye pèp la, pou pèp la ka vrèman libere. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Quand Dieu prononce en votre faveur, c'est prononcé, c'est fait spirituellement, c'est fait dans le ciel. Il n'y a pas un problème avec Dieu. Il n'y a pas un problème avec Dieu. Non, non. Bondye fè l. Ou konn sa w ap priye lontan, w ap mande toutan. Bondye fè l deja dans les lieux célestes. Men kounye a ou bezwen aprann konnen kijan pou kapab, pou aprann konprann les principes de Dieu. Paske tout bagay yo vlope anndan prensip de Dieu.